Bondye beni nou, Bondye beni nou. M salye nou nan non Jezi aprèmidi sa. M salye nou nan non paran espirityèl nou yo. Nou di Bondye mèsi pou lavi yo aprèmidi sa. Nou salye chak super branche, tout moun ki konekte ansanm avèk nou nan Koneksyon Divin, nou salye ou, salitasyon espesyal pou nou menm, tout super branche. N ap mande nou pou nou kapab pataje lyen an, pou nou pataje live lan. Di moun yo Koneksyon Divin lè a rive. Di moun yo aprèmidi sa nou pral tande yon lòt ansèyman ekstraòdinè. Nou beni non Bondye paske nou konnen Bondye li pral fè de grandes choses pou chak moun aprèmidi sa ki deja pral pran pozisyon yo pou yo kapab konekte ansanm avèk nou. Nou envite ou pou ou kapab pataje live lan pou nou. Nou konnen ke aprèmidi sa ke mwen pa pou kont mwen, m di Bondye mèsi. M salye Sister Dashline. Bonsoir Sister Dashline, Bondye beni w. Amen. Bonsoir Sœur Mona, Bondye beni w davantaj. Bonsoir a chak super branche nou yo, a chak fidèl Koneksyon Divin. Nou gen anpil moun ki toujou la avèk nou chak aprèmidi. Nou salye la sœur Cynthia, la sœur Smith, la sœur Kenia, la sœur Lydie. Bondye beni nou, ke Bondye. Cindy Polemon. Yes, amen, amen. Oh, m manke bliye Sister Cindy Polemon. Mwen kontan pou Cindy Polemon, nou salye Sœur Amen. Nan non Jezi. Amen. Mwen kontan pou m avèk nou aprè 2 jou dabsans. Nou di Bondye mèsi paske li pèmèt nou la aprèmidi a, kote nou pral beni, jan sè Mona t ap di a, kote nou gen yon lòt ansèyman ke Dad pote pou nou nan lundi de la finance, lundi de la prospérité. Jan nou toujou di l, lè n ap tande Koneksyon Divin, piga ou rete nan espri de distraksyon, rete fokis, paske 30 minit ke nou pase ansanm nan, gen anpil gras ke Senyè a li menm, se pa sèlman lè w nan yon sèvis di dimanch ke gras sa yo dekoule. Se pa paske w pase 2 zè de tan le dimanch, ou di, ok, m konble, m p ap jwenn lòt gras ankò nan 30 minit Koneksyon Divin nan. Non, pa mete l nan tèt ou. Rete fokis lè n ap tande Koneksyon Divin. Ou menm ki apèn branche, n ap di w ke show sa, li se Koneksyon Divin. Li pase chak jou sou paj TD Santo Domingo entre 2h30 jiska 3h. Nou konnen akoz de chanjman lè a pou nou menm Sendomeng, se de 3h30 jiska 4 è li ye. Toujou envite zanmi w, envite fanmi w, di ke gen yon bèl show, gen yon show espesyal ki pase sou paj TD Santo Domingo. E m ap tou envite w, si w poko abòne avèk paj la, pou w ka fè sa, abòne avèk li, klike sou klòch de notifikasyon an, paske depi nou la, depi nou konekte ansanm, l ap di w ke nou la pou vin glorifye non Bondye, pou vin aprann la parole de Dieu ansanm avèk ou. Jan sè Mona t ap di l talè a, nou gen yon bèl tèm, yon bèl mesaj ke Dad pral pote pou nou. Sè Mona, n ap anonse moun yo tèm nan pou aprèmidi a? Tèm nou pou aprèmidi a, ki se Priyè manch long. Priyè manch long ka dechouke espri de povrete. Amen. Priyè manch long li ka dechouke espri de povrete. Amen. M pral kite nou pou nou kapab tande ansèyman. Amen. Aprè ansèyman sa, m konnen ke nou pral konekte ansanm avèk nou, nou pral kòmante ansanm avèk nou, paske nou pral jwenn pawòl pou nanm nou, nou pral wè kòman Dad li menm l ap montre nou kòman priyè manch long li ka dechouke espri de povrete. Mwen envite nou pou nou kapab tande ansèyman ansanm avèk nou. Bondye beni nou. Chers amis, m di w, premye rezon k fè w bezwen fè priyè manch long, se pou w ka dechouke baka jenerasyonèl. Dezyèm rezon pou w kapab fè priyè manch long, se pou dechouke espri de povrete. Labib rakonte nou yon istwa la. Se yon nonm ke yo rele Eli. Eli dans le livre des rois. Nou sonje ke l te kanpe devan Akab e l te parèt. E l te di konsa ke p ap genyen lapli nan peyi sa a que sur ma parole. Si se pa mwen k pale, p ap gen lapli nan peyi a. Lè pwofèt la fin pwononse pawòl sa a, Labib di konsa vin gen yon sechrès ann Izrayèl. Lè n ap pale de sechrès ann Izrayèl la, se pa ti sechrès, bon sechrès. Pandan 3 zan, lapli pa tonbe. Izrayèl, se pa yon kote ki gen anpil rivyè. Donk, cela veut dire yo depann anpil de lapli. Depi lapli pa tonbe menm yon ane, otomatikman, ebyen, gen sechrès. Paske se yon zòn ki sèk. Donk la, se pa 1 an, se pa 2 zan, men y ap kouri sou 3 zan depi yon ti gout lapli pa tonbe. Li te tèlman terib ke moun nan peyi a te kòmanse mouri grangou. Nou sonje istwa vèv la, lè l te rankontre avèk Eli, epi Eli te wè l ap pran bwa, epi l di, madanm, sa w pral regle avèk bwa a? Li di, m ap pran de twa ti grenn bwa sa yo, paske pa gen manje, pa gen lapli, pa gen mwason, pa gen rekòlt, pa gen ble, pa gen farin, pa gen manje. Li di, m ap pran twa ti bout bwa, epi ti farin mwen genyen an, m pral fè yon dènye ti pen, yon dènye ti marinad avè l. Aprè sa, pou mwen avèk pitit mwen an, pou nou mouri grangou. Sa vle di, ann Izrayèl, te gen yon famin ekstraòdinè. Te genyen yon povrete. Du moment que pa gen agrikilti, ou sonje ke nan tan sa, se te sosyete agrikòl. Jodi a, nou ka gen difikilte pou nou konprann afè lapli pa tonbe. Paske lapli gen dwa pa tonbe epi l sanble l pa nwi w. Paske n ap viv nan yon sosyete de sèvis. Nou p ap viv nan yon sosyete agrikòl a Miami oubyen Ozetazini. Kounye a, n fè pati de sosyete de sèvis. Sa vle di, sa vle di tout moun ki la, lè w ap travay, 99% nan nou, lè nou pral travay la, nou pa al travay latè, ou nou pa al plante, nou pa plante zaboka, nou pa plante mayi, nou pa plante bannann, nou pa plante diri, nou pa fè elvaj bèt, etsetera. Pifò moun ki la, w al travay lopital, w al travay nan otèl, w al travay, ou konprann mwen, nan bank, ke lapli tonbe, ke lapli pa tonbe, gen travay. Ke lapli tonbe, ke lapli pa tonbe, ekonomi kontinye ap avanse, paske se yon ekonomi de sèvis. Men lè w ap viv nan yon tan, nan mond, ebyen, pwofèt Eli, kote tout sosyete a se yon sosyete agrikòl, sa vle di lè lapli pa tonbe, tout moun se latè yo travay, tout moun se elvaj yo fè, tout moun se bèt ki ba yo income. Sa vle di lè lapli pa tonbe, pa gen manje, pa gen travay, bèt pa travay. Sa vle di tout moun tonbe nan povrete lè lapli pa tonbe. E non sèlman yo tonbe nan povrete, yo tonbe nan famin. Paske famin, se yon ekspresyon ekstrèm de la povrete. Yon moun gen dwa pòv, men l kapab manje. Yon moun gen dwa pòv, ou konprann mwen, yon moun gen dwa pòv, li gen difikilte peye kay, li gen difikilte achte rad, men l kapab manje. Men lè yon moun rive nan yon dimansyon kote w tèlman pòv, menm manje ou pa kapab manje, sa vle di povrete a rive nan dènye dimansyon. Èske legliz avè m? Donk, sela vle di, vwala Eli ap viv nan yon tan kote gen povrete ann Izrayèl. Eli ap viv nan yon tan kote gen famin ann Izrayèl. Eli ap viv nan yon tan kote genyen, ebyen, dlo nan je ann Izrayèl. Eli ap viv nan yon tan kote moun pa ka travay. Eli ap viv nan yon tan kote moun pa gen salè. Eli ap viv nan yon tan kote pa gen chèk. Eli ap viv nan yon tan kote moun pa ka al fè makèt. Eli ap viv nan yon tan kote vant timoun men gwosè paske yo pa jwenn manje pandan lontan, epi y ap mouri anba malnitrisyon. Epi lòm de Dye, aprè 3 zan de famin, aprè l fin chase, ebyen, les prophètes de Baal, li fin mete yo deyò, ebyen, nan peyi a, li fin pase au fil de l'épée, epi Labib di konsa ke premye bagay Eli fè, Eli monte sur le mont Carmel. Alelouya. Eli monte sur le mont Carmel. Ou menm ki, gade moun ki sou kote w la, di monte sou mont Carmel. Monte sou mont Carmel. Mont Carmel, kisa l reprezante? Mont Carmel, se te yon lye de priyè. Mont Carmel, se te yon lye de konsekrasyon. Mont Carmel, se te yon lye kote w t al sèvi Bondye. Mont Carmel, se te yon lye kote w ap chache Bondye. E gon bagay m ta renmen w konnen, poukisa lèzòm yo te renmen al priye? Jezi te konn al priye sou lamontay. Eli te konn al sou Mont Carmel. David te konn al sou Mont Siyon. Poukisa yo te renmen monte sur la montagne? Paske lòske w nan vale, tout moun abite nan vale a. Tout moun gen kay nan vale a. Tout moun ap fè mache nan vale a. Y ap monte desann nan vale a. Nan vale a gen anpil aktivite. Nan plèn nan gen anpil aktivite. Men lè w monte sou tèt montay la, pa gen aktivite. Sa vle di se yon lye de solitid, se yon lye de silans, se yon lye kote ou menm avèk Bondye konekte. Epi se sa k fè Jezi te renmen al la, Eli te renmen al la, David te renmen al la. Tande, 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 tande. Gen kèk pwoblèm ou gen nan lavi, fò w al chache yon Mon Kamèl. Fò w al chache yon kote pou jwenn avèk Bondye sèl a sèl. Fò w al chache yon kote pou jwenn avèk Bondye fas a fas. Fò w al yon kote nan lapriyè, kote w di, Senyè, m ap monte sou tèt montay sa, epi m p ap desann san m pa jwenn yon repons. Leve men w anlè, di glwa. Men m ta renmen w konprann yon bagay, ke le mont Carmel, se pa yon lye fizik ke l ye, men se yon lye espirityèl. Dans l'épître aux Hébreux, la Bible parle du mont de Sion et elle parle de l'assemblée des saints qui sont à Sion. Le mont Carmel, mont Sion, se yon plas, ebyen, espirityèl e se yon plas sikolojik. An dòt tèm, kote w ye la aswè a, nan kèlke minit nou pral avanse nan lapriyè la. Sa vle di, pandan nou nan plas sa la, pandan nou nan plas sa la, epi genyen dè santèn de pèsòn, milye de pèsòn ki la aswè a, sa vle di nan tout milye de pèsòn nan, nan tout milye de pèsòn nan, gen moun adwat ou, gen moun agoch ou, ou ka monte nan Mon Kamèl ou, ou ka monte nan Mon Kamèl ou, ou ka monte nan Mon Kamèl ou. Sa sa vle di ou monte a Mon Kamèl la? Sa vle di lè m antre nan lapriyè la, m bliye tout moun kote m, m bliye tout moun kote m, m bliye moun ki adwat, m bliye moun ki agoch, mwen bliye moun ki devan, mwen bliye moun ki dèyè. Menm si m ap mache, men sa k ap regle aswè a, se mwen avèk Jezi, se mwen avèk Letènèl, se mwen avèk Papa m, se mwen avèk Sovè a. Depi w rive yon kote, kote w sèl a sèl, one and one, fas a fas avèk Senyè a, ou sou le mont Kamèl. Gade moun ki sou la, di monte sou mont Kamèl. Mont Kamèl se yon lye de fokis. Mont Kamèl se yon lye de konsantrasyon. Mont Kamèl se yon lye kote w bliye tout moun. Mont Kamèl se yon kote w bliye tout distraksyon, ou bliye tout pwoblèm, ou bliye sa k ap pase lakay la. Alelouya! Epi m fokis sou Letènèl dèzame jiskaske m jwenn sa m te jwenn nan. Si w konprann sa m di a, di glwa. Labib di konsa ke Eli vini, li monte sur le mont Carmel. Tout moun k ap jwenn rezilta nan men Bondye nan lapriyè, fò w konn sa sa vle di monte sur le mont Carmel. Alelouya! Mont Carmel se yon eta despri. Mont Carmel se yon eta de panse. Mont Carmel se yon eta psikolojik kote m bliye tout distraksyon epi m fokis sur Letènèl dèzame. Amèn, amèn. Nou beni non Bondye pou ansèyman sa ke nou sot tande a. M konnen nou chak ki la, nou beni atravè ansèyman sa. Tèm nou pou aprè midi a se Priyè manch long ka dechouke espri de povrete. Nou di Senyè a mèsi pou lavi Dad ki toujou mete dè ansèyman ki pou ede nou grandi, ki toujou mete dè ansèyman ki pou ba nou dè push lè nou santi nou febli. Mwen menm, youn nan bagay ki atire atansyon m aprè midi a se lapriyè li ka fè tout bagay. Pa gon bagay ke m bezwen ke si m ale nan lapriyè m pap jwenn li. Lapriyè enpòtan, sètadi mwen pa dwe neglije priye. Jezi li menm li te priye chak jou tou. Sètadi tèlman lapriyè te enpòtan, Bondye te ba nou fason pou nou te priye. Li te men le Notre Père, li te ba nou, li te di nou men kijan pou nou priye. Donk sa ki atire atansyon m nan mesaj la, se enpòtans lapriyè. Lè m gon bagay ki bloke, lè m santi mwen mare, se fòk mwen priye. E se pa sèlman ti priyè touzulit, jan nou tande tèm nan, jan Dad ansenye nou. Se de priyè manch long k ap ka ede nou avanse. Se de priyè manch long avèk fòs, avèk fokis, avèk konsantrasyon pou m di, mwen vize yon bagay, men sa mwen vle genyen an, e nan lapriyè ke m rantre a, nan tan de priyè ke mwen rantre a, Bondye ap aji pou mwen. Nou toujou dèfwa nou bliye ke Senyè a li konnen ki plan ke l genyen pou nou. Anpil fwa nou gen dè eprèv ke n ap pase, nou mete nou fèb. Fòk nou pa fèb, paske anpil eprèv sa yo, yo la. Yo la pou yo fè nou grandi. Yo la pou yo ede nou avanse. Yo la pou nou, paske Senyè a li menm gen bagay li vle nou aprann, se atravè eprèv sa yo. E lè eprèv sa yo prezante, se ale nan lapriyè, di Senyè oke m konnen, mwen konsyan ke se ou menm ki vle ban mwen yon fòmasyon. Montre m kisa mwen dwe fè. Ale nan lapriyè. Jan nou tande nan mesaj la. Lapriyè, li ka non sèlman, tout o debi, li ka non sèlman brize onksyon demon jenerasyonèl, men tou li ka dechouke espri de povrete. Sètadi, si lapriyè li ka brize espri de povrete, nou menm nan tèt nou, nou dwe tou gen konsyans ke m pa aple pou m viv dan la povrete. Paske lapovrete li pa yon bon bagay. Senyè a li menm li gen anpil benediksyon ke li sere pou lavi nou. Senyè a li menm li aple nou pou nou rich lakay li. Li aple pou nou rich, pou nou pa gen pwoblèm, kòmsi pwoblèm travay, pwoblèm kòb. Sa yo ka prezante, Men met nan tèt nou ke se pa sa yo ki te ekri sou lavi nou. Se pa plan de malè sa yo ki te ekri sou lavi nou. Sètadi, lè nou santi nou mare, nou wè nou pa ka jwenn travay, se rantre dan lapriyè pou n al brize tout jouk de povrete, tout jouk ki sòti pou li mare nou, ki pou anpeche nou jwenn travay la. Donk, m pa konnen sè Mona, kisa w ap di, ki kòmantè ke w ap pote pa rapò avèk ansèyman sa ke nou sot tande a. Sa mwen vle ajoute sou ansèyman Dad lan, pandan m t ap tande ansèyman an, sa ki te plis atire atansyon m, se lè ke Dad ap montre nou kòmsi lye pou nou kapab priye e fè de priyè manch long. Jan Sister Dachine di l lan, se pa ke ou fè, ou jis fè yon kout priyè, men se pou kapab fè yon priyè manch long. E li di nou ke, li pran egzanp Eli, li te gen Mon Karmèl, li te konn ap priye. Ok, kounye a la, ann di konsa kounye a ou pa yon Eli, oubyen ou pa gen yon Mon Karmèl. Men ou kapab fè yon Mon Karmèl ou egziste. Jan Dad montre nou an, Mon Karmèl lan se lè ke ou rete ou menm ansanm avèk Bondye, ou rete nan yon entimite, ou chèche yon espas pou w kapab priye Bondye, men se de priyè manch long pou ki kapab derasine espri de povrete. Kijan nou konprann espri de povrete a? Kòmsi lè n ap tande l, èske se kòmkwa ou leve jodi a ou pa gen kòb nan pòch ou, oubyen ou bezwen reyalize yon bagay epi w ap tann kilè pou kapab reyalize l? Men nan dènye stad, Dad ap montre nou kòmkwa lè w rive nan yon dimansyon ou pa ka manje, lè sa ou rive nan dènye limit povrete. Sa vle di ou wè kòman, e nou konnen tou Sister Dachine kòman grangou nan vant li pa dous. Donk si nou konnen grangou nan vant li pa dous, lè w rive nan yon moman ke ou grangou, menm priye ou pa ka priye. Ki di ou pral fè yon priyè manch long. Donk sa yo enpòtan. Ou dwe rete fokis, men nou pa dwe rete tou pou n rive nan dènye nivo kote menm manje nou pa ka manje. Dè ke nou wè sitiyasyon sa yo prezante lè nou rive nan yon nivo menm manje ou pa ka manje, sa vle di w nan dènye stad povrete. Se pou kanpe, pou derasine espri de povrete sa nan lavi w. Paske Bondye nan pawòl li, li kreye nou pou nou kapab adore l, pou nou kapab ba l glwa. Men pandan n ap adore l, n ap ba l glwa, èske w kapab rete grangou? Menm chante w p ap ka chante, menm priye w p ap ka priye. Donk, an nou antre nan reyalite an, piga nou al fè tèt nou tò, epi pou n ap fòse fè yon bagay ke nou konnen ke epi vant nou li menm, li ap rele oubyen pi devan nou pral gen yon lòt pwoblèm. Donk, lè ou wè w rive nan yon stad kote ke gen difikilte pou manje, gen difikilte pou avanse, sa yo se dènye limit de povrete ke rive, ou dwe kanpe dan lapriyè pou kapab di Bondye, mwen menm mwen pa dakò l, mwen pa dakò l, epi pou derasine bagay sa yo nan lavi w, pou derasine espri de povrete sa nan lavi w, pou kapab avanse. E nou vle, kòmsi jan Dad t ap di l lan nan mesaj lan, fè Mon Kamèl pa w, rete nan entimite ansanm avèk Bondye, lakay ou, nenpòt kote ou ye, ou nan biwo, ou nan travay, fè Mon Kamèl ou ansanm avèk Bondye, rete nan entimite ansanm avèk Bondye, rete fokis pou kapab priye. E gon lòt bagay Dad di, Sister Dachline, m renmen, li di konsa ke Mon Kamèl ou an se lè w one and one ansanm avèk Bondye. Sa vle di se lè ou menm ansanm avèk Bondye. Nou gen yon entimite, ou rete dan lapriyè, w ap frape, w ap fè de priyè manch long devan Bondye pou kapab derasine espri de povrete sa. Paske espri de povrete a, ti priyè zwilit, jan Sister Dachine di la, li p ap brize l, li p ap brize l, li p ap kab fè anyen pou ou, paske ènmi an, li gentan bwè w la, li gentan bwè w paske li di konsa, ah ok, ou wè jan l ap priye, bon mwen m ap atake, m ap atake, m ap atake, paske li menm li pa janm dòmi. Donk nou menm, nou dwe toujou rete vijilan pou n ap fè de priyè manch long, pou nou rete nan entimite ansanm avèk Bondye, pou n derasine espri de povrete sou lavi nou, paske Bondye li pa rele nou pou nou pòv. Nou te tande. tande mesaj sa deja, nou pale l nan Koneksyon Divin, Bondye pa rele nou pou nou pòv. Piske nou konnen Bondye pa rele pou nou pòv, ebyen kounye a, li montre m kòman pou m fè de priyè manch long. Se priyè manch long k ap derasine espri de povrete an. Ebyen kounye a, n ap kanpe dan lapriyè pou nou kapab elimine espri de povrete nan lavi nou. Sister Cindy, n ap kanpe ansanm avèk ou, nou konnen Bondye ap derasine kèlkelanswa espri de povrete ki ta vle vini sou lavi nou, paske nou konnen yo pa gen pouvwa. Yo pa gen pouvwa, men nou p ap ba yo pouvwa. Kèlkelanswa moun ki konekte ansanm avèk nou aprèmidi sa, n ap kanpe dan lapriyè e n ap fè de kòmantè, n ap pataje lyen an pou lòt moun, pou yo kapab tande ke kòman nou kanpe, n ap fè de priyè manch long epi pou nou elimine espri de povrete nan lavi nou, Sister Dashline. Mwen gen yon sèl yon ajou m ap fè. Lè n ap priye kont espri de povrete, pa distrè. Se pou nou fokis. Jan m toujou renmen di, fè de priyè fokis. Ou met nan tèt ou, mwen vle brize espri de povrete. Ou fè de priyè fokis. Youn nan sekrè ankò, lè w ap fè priyè manch long, jan Da toujou renmen di l, ou priye avèk lapawòl. Mache. Ou priye avèk lapawòl. W ap mache, w ap bat men w, ou fokis, w ap priye avèk lapawòl. Senyè, ou te di nan pawòl ou, w ap ban m tout benediksyon ki egziste. Ou te di nan pawòl ou, ou vle m pwospere nan tout domèn, à tous égards. M vin devan w. W ap ban m solisyon avèk tout sa ki soti pou l manje finans mwen, tout sa ki anpeche m avanse nan pwojè finans mwen, tout sa ki soti pou m pa ka travay, pou m pa ka manje. Jan sè Mona t ap di talè a, lè w pa ka manje, lè w grangou, jan sa rèd, nou pa dwe rete pou nou aksepte ke nou pa ka manje. Sètadi, lè n ap priye, nou konnen lapawòl, nou konn fokis lan deja, nou konnen nou pral rantre nan Mon Karmèl, nou pral rantre nan Mon Karmèl, nou rantre an entim kominyon avèk Bondye. Nou rantre nan yon lye kote se ou menm avèk Bondye sèlman, w ap di Senyè a, w ap dekri, w ap di, w ap bay Senyè a tout lis pwomès ke li te fè w. Senyè a ap tande w, epi l ap ba w zam tou pou w ka konbat, pou w ka goumen kont espri sa yo ki anpeche w avanse nan domèn finans ou. E Dat di yon bagay ki fò wi sister Dachine, Dat di konsa ou wè lè w rete fokis, lè w ap lapriyè ou pa wè moun ki bò kote w. Ou pa wè moun ki bò kote w, ou bliye tout timidite, ou bliye tout wont paske ou rete fokis, ou tèlman fokis, ou bliye si gen moun bò kote w la. Tèlman w ap lapriyè, paske w ap kenbe, w ap frape dan lapriyè, epi Bondye li menm, li ap fè gras. Paske nou wè, nou pa bezwen retounen sou mesaj lan, paske nou sot tande l, kòman Eli li menm, Bondye te ba li pouvwa, li kanpe, pwofèt lan, li fin pale, li deklare kòman sechrès pral genyen sou pèp Izrayèl lan, e ke nou wè vrèman sechrès lan li menm li te vini. Sa vle di se pou montre nou, e nou wè tout rès nan mesaj lan, kòman sa vin pase pou yo menm nan istwa lan. Donk se konsa, lè ou menm kòmsi w ap chèche entimite w ansanm avèk Bondye, oke, nou gentan konnen ke oke, men sa ki di, men sa ki di, enben mwen menm men kòman m pral kanpe, men kòman m pral kanpe, Letènèl li ap fè de sa ke nou menm nou pa t menm espere, sa ke nou menm nou pa t menm panse, paske nou kanpe dan lapriyè e nou konnen ke pa gen lòt kote ki bon pou nou kapab kominike ansanm avèk Bondye, sinon ke pa lapriyè. Donk, lè ou rete nan kominikasyon, lè ou rete nan entimite ansanm avèk Bondye, w ap priye, kèlkilanswa baka, kèlkilanswa espri ki kanpe devan w, priyè manch long lan, l ap derasine l, l ap brize l o non de Jezi de Nazarèt. Nan istwa Eli a, nan istwa pèp Izrayèl la, mwen gen yon sèl mo ki monte nan lespri m pandan m ap tande pati sa, pati egzanp Dada pran an, se lapasyans. Paske lè w ap priye, lè w ap mande Bondye yon bagay, dèfwa nou pa dwe twò prese. Oke, Senyè, Senyè, fè l, fè l, fè l, fè l, Senyè, m vle w fè l kounye a. Letènèl li gen plan l. N ap brize espri de povrete, n ap chase tout espri de povrete, men menm jan pèp la te pase 3 zan dan la sechrès, Eli se pa t pouvwa l pa t genyen pou l te kanpe dè premyè ane oubyen dè nan menm moman pwofèt yo te pwofetize sa pou l te derasine l. Men Letènèl te gen yon travay ke l te vle fè. Jan m t ap di talè a, gen eprèv ke w ap pase, Senyè a li gen yon bagay ke l ap chèche lakay ou. Se pa ke Eli pa t gen pouvwa pou l te chase pawòl sa, pou l te fè lapli tonbe nan menm moman an. Men Senyè a te mete yon tan. Li te mete yon tan, tan daprantisaj. Donk, youn nan bagay ke mwen vle di nou aprèmidi an, vle envite nou. Lè n ap priye avèk fokis, nou rantre nan yon tan nan Mon Karmèl. Nou fokis, se nou menm avèk Bondye ki la. N ap pale avèk Senyè a. Se pa monte, se pa priye avèk awogans. Men w ap raple Senyè a tout pwomès yo. Gen pasyans nan lakay ou, paske Bondye li menm, li konnen ki plan ke l gen pou ou, se di li konnen ke nan ki moman ke l ap aji pou ou. Ou prale kot Senyè a pou di Senyè a, men kisa mwen vle. Senyè, men sa m vle ou fè pou mwen. Derasine tout espri de povrete. Ban mwen zam pou m ka konbat kont tout espri de povrete avèk pasyans, avèk sajès qu'il le faut, paske l ap aji pou ou. Se li menm ki kreye nou, se li menm li konnen tout sa, tout sa, tout sa nou bezwen. Sètadi ou pa bezwen ale nan yon bouskilad, nan yon gwo goumen avèk Senyè a, paske li konnen kisa nou bezwen, li konn kisa kè nou dezire. Yes, fò nou aprann tann tan Bondye. Yes. Sister Mirlande, nou salye w nan non Jezi. Nou konnen ke aprèmidi an, kèlkanswa espri de povrete ki t ap vini sou fanmi w, li brize jodi an a jamè, paske nou konfye nou nan pawòl Bondye. Sister Emmanuela, Sister Cynthia, Sister Sandy Polemon, nou konnen Sister Lydie, tout super branche, tout moun ki ansanm avèk nou, nou konnen ke Bondye li ap derasine tout espri de povrete, kèlkilanswa fòm ke li pran aprèmidi sa. Nou di Senyè a mèsi e nou konnen ke tout ansèyman sa yo ke nou sot tande a, n ap jwenn ni nan Diamant dans le désert. Diamant dans le désert, nou konnen sa se liv ke papa espirityèl nou ekri. Se la ke n ap jwenn, n ap rantre nan lyen nimewo 8 lan pou nou kapab retire Diamant dans le désert. L ap ede nou. N ap pral wè tout tip de lòt ansèyman anndan liv sa pou ki pèmèt nou kapab grandi finansyèman. Finansyèman, Sister Dachine, paske nou bezwen sa. Nou bezwen pou nou priye kont espri de povrete. Nou bezwen pou nou kapab priye, pou nou kapab beni finansyèman, paske n ap sèvi yon Bondye ki fidèl. Pa bliye rantre nan lyen nimewo 8 lan pou nou kapab retire liv pa w ki se Diamant dans le désert. Se la w ap kapab jwenn liv k ap ede ou grandi finansyèman. E nou konnen tou, Sister Dachine, liv devosyon an, nou p ap bliye liv devosyon an. Liv devosyon an, li disponib nan lyen nimewo 8 lan, rantre, pran yon liv pa w. E w ap jwenn li disponib tou, Sister Dachine, nan tout campus nou yo, yo deja disponib. Retire liv pa w, retire liv pa w pou w kapab aprann ansanm avèk nou pandan mwa sa. Se mwa de la famille ke M beni nan devosyon pandan semèn sa. Amen, ke Dad li menm l ap trete pou nou menm. Nou konnen ke li va yon benediksyon pou lavi w. Nou prale priye, Sister Dachine, nou prale priye, n ap mande nou tout ki konekte ansanm avèk nou, rete fokis, jan nou t ap di lan, rete nan yon espri de priyè, paske nou konnen ke se pa lapriyè ke tout sa nou gen bezwen, Bondye li menm, li ap fè gras nan lavi nou. Rete fokis, n ap rantre dans la prière. Seigneur Jésus, aprèmidi sa ankò, nou prezante devan w, Seigneur Dieu. Nou prezante devan w, Seigneur Dieu, paske nou kwè nan pawòl ou, Seigneur Dieu, paske tout sa ou ekri, Seigneur Dieu, se wi e amèn, Seigneur Dieu, le fait que nou konte sou pawòl ou aprèmidi sa, kote ke, Seigneur Dieu, ou di lè pou nou kapab brize tout vye espri de pauvreté, Seigneur Dieu, ki vle rantre nan lavi nou, nan lavi fanmi nou, Seigneur Dieu, se pou nou kanpe nan mòn Karmèl nou. Se pou nou toujou rete nan entimite ansanm avèk ou, Pè, pou nou toujou rete fokis, Seigneur Dieu, e konsa w ap aji pou nou menm, w ap fè gras, Seigneur Dieu, aprèmidi sa, tanpri, tanpri, Seigneur Dieu, rantre, rantre, Seigneur Dieu, nan tout vye espri de pauvreté, Seigneur Dieu, ki t ap vini sou wout nou, ke ènmi an, Seigneur Dieu, ke li t ap manniganse tout vye espri de pauvreté aprèmidi sa, nou chase yo dans le nom de Jésus. Nou chase tout vye espri de pauvreté nan lavi nou aprèmidi sa, au nom de Jésus-Christ. Tout vye espri de pauvreté, nou chase yo, Seigneur Dieu, nan mitan chak moun ki konekte ansanm avèk nou nan Koneksyon Divin Pè aprèmidi sa, Seigneur Dieu, fè gras pou lavi yo, fè gras pou lavi yo, Seigneur Dieu, ede yo, Seigneur Dieu, a mennen konba yo, Seigneur Dieu, ede yo, Seigneur Dieu, pou yo toujou rete fokis, Seigneur Dieu, dans la prière, ke se swa yo nan Koneksyon Divin, ke se swa yo nan travay, kèlkeswa kote yo ye, Seigneur Dieu, se pou yo toujou gade entimite ansanm. ansanm avèk ou, paske nou kwè, Senyè Dye, lè nou rete nan entimite ansanm avèk nou, Senyè Dye, ou ap aji. Ènmi an, Senyè Dye, li p ap jwenn pouvwa. Ènmi an, Senyè Dye, p ap jwenn kote pou l kapab rantre, piske nou toujou rete nan kominikasyon ansanm avèk ou. Nou konte sou ou menm aprèmidi sa. Fè l pou nou menm, Senyè Dye. Ou fidèl, ou gran, Senyè Dye. Mizèrikòd ou, li renouvle nan lavi nou, Senyè Dye, a chak minit, a chak segond, Pè. Aprèmidi sa, kanpe pou nou menm, kanpe pou nou menm, kanpe kont tout espri de povrete aprèmidi sa. Fè nou gras, Senyè Dye. Nou priye w, Pè, dans le nom de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. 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 Nou di Senyè a mèsi. Au nom de Jésus-Christ. Nou di Senyè a mèsi. Amen. Nou beni non Jezi pou aprèmidi sa. Aprèmidi beni sa ke nou pase ansanm. Nou konnen ke nou chak grenn ki la ki konekte, ke pwojè ke w te genyen ki bloke nan domèn finans ou, li debloke kounye a au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Travay ke w pa t ka jwenn nan, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, ou pral jwenn li. Repons ke w t ap tann nan domèn finans ou, ou pral jwenn li kounye a, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou beni non Bondye pou lavi paran espirityèl nou yo, ki toujou mete yo disponib, ki toujou ap ba nou des enseignements ki pou ede nou beni, ki pou ede nou avanse e grandi dans le ministère. N ap raple w, ou menm ki apèn branche, show sa li se Connexion Divine, li pase chak jou sou paj TD Santo Domingo entre 3h30 jiska 4h. Pa rete pran Koneksyon Divin pou kont ou. Jan nou toujou envite w, pataje live la avèk yon zanmi w, avèk yon fanmi w, paske se ap yon bèl benediksyon, se yon lòt gras ki pral dekoule nan lavi zanmi w sa. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou gen yon anons espesyal, yon anons espesyal aprèmidi a. Nou gen 7 ui. 7 nuit de combat nou ki pral kòmanse. Sè Mona, se du 2 au 9 avril. M konnen nou pa ka tann pou evenman sa rive. Lè n ap vini, lè nou lanse jan denvitasyon sa yo, pa mache pou kont ou. Pa beni pou kont ou, paske se nou menm ki aple pou nou fè dè disip. Se nou menm ki aple pou nou pote levanjil la bay lòt yo. Lè n ap vini nan evenman sa yo, pa mache pou kont ou. Vini avèk anpil moun, epi pa rete lakay nou. Jan m toujou di l, tan a Betèl la pase. La kounye a se tan pou nou vini nan kanmpous yo, pou nou vini beni, pou nou vin danse lakay Bondye, pou nou, jan sè Mona t ap di talè a, lè nou nan prezans Bondye, bliye moun ki bò kote nou an. Pou nou leve men nou, pou nou kriye alelouya glwa, pou nou vin beni, pou nou vin glorifye non Senyè a. N ap vini an foul, n ap vini pou nou vin debake, pou nou vin adore Bondye. Gentan mete l nan kalandriye nou, paske n ap tande evenman sa chak jou jiskaske li rive. Li rive. Jiskaske li rive, jiskaske nou debake an foul pou nou vini an prezansyèl, pou nou vin adore Bondye, paske nou konnen Bondye fidèl. E chak ansèyman yo, Sister Dacheline, yo ban nou yon lòt direksyon sou lavi nou. Yo montre nou kòman pou nou kapab konbat. Paske ou gen dwa t ap goumen avèk yon espri de povrete, ou pa t konnen ki priyè pou te kapab fè, pou te kapab brize espri sa. Men aprèmidi sa nan Koneksyon Divin, Dad montre nou se priyè manch long. N ap fè de priyè manch long pou nou kapab brize espri de povrete nan lavi nou. Nou prale tèmine, Sister Dacheline. Yes. Nou beni non Bondye pou nou chak grenn ki konekte, chak fidèl super show a ki toujou ansanm avèk nou. Menm jan nou toujou challenge nou chak aprèmidi, pataje live la a pi piti 7 moun. M konnen nou ka fè plis ke sa. Pa ezite pataje li, pa ezite envite yon zanmi w pou vin beni chak aprèmidi ansanm avèk nou, paske nou konnen se yon lòt gras, se yon lòt dimansyon ke moun sa li pral pran nan 30 minit ke nou pase ansanm. Nou beni non Bondye ankò yon fwa pou lavi nou chak grenn ki la, e nou konnen demen si Dye ve n ap vini a yon lòt tèm, paske demen. E tout moun Sister Dacheline ki konekte avè nou, yo jwenn gras, yo jwenn gras. Oh wi, wi, nou konnen byento nou pral tande temwanyaj. Amèn, paske yo toujou la. Si yo pa t jwenn yon bagay, yo pa t ap vini nan Koneksyon Divin pou yo vin aprann. Se sa k fè li enpòtan pou nou envite lòt moun pou yo vin beni ansanm avèk nou, paske demen si Dye ve n ap tann plis moun. Chak moun vin avèk yon moun. Di men kiyès ke mwen vin avè l nan show a, Sister Mona, mwen voye lyen an ba li, e non sèlman mwen voye lyen an ba li, li konekte konekte ansanm avèk nou. E n ap salye l, n ap pote yon bèl salitasyon, salitasyon espesyal pou zanmi sa ki ap avèk nou demen si Dye ve. Ankò yon fwa, nou beni non Bondye pou lavi nou chak grenn ki la. Randevou a se demen si Dye ve, 3h30 jiska 4h, pou nou konnen demen se mardi de la famille, ou menm vini branche paske nou gon lòt ansèyman ke Dad pral pote pou nou demen si Dye ve. Rete beni, rete branche. Nou renmen nou nan Jezi, nou renmen nou chak grenn ki la ki konekte nan Jezi. Rete branche, a demen si Dye ve. Bye bye, demen si Dye ve. Bye. Leve men w anlè, di Goliath wete kò. Ah, di Goliath wete kò. Se pa sa Letènèl pale. Letènèl ap di w kouri sou pwoblèm ou an. Letènèl ap di w kouri sou pwoblèm nan. Pa kite pwoblèm nan domine w, domine pwoblèm nan. Pa kite pwoblèm nan arete w, arete pwoblèm nan. Pa kite pwoblèm nan mache sou w, mache sou pwoblèm nan. Èske w tande sa m ap di a? Mache sou pwoblèm nan. Mache sou fyèl pwoblèm nan. Mache sou lestomak pwoblèm nan. Yo di w konsa pèsòn p ap gradye nan kolèj, al file yon aplikasyon. Ban li chita. Sept nuits de combat, sept nuits de libération, sept nuits de délivrance surnaturelle. Sòlda, prepare w pou antre nan batay e kraze tèt Golyat. Make dat sa, sòti 2 pou rive 9 avril 2023. Prepare w! Jezabèl se yon Golyat ki merite yon sabò. Chak tan gon moun ki bay yon Jezabèl yon sabò, yon Golyat yon sabò, ap toujou gen dè Elyat. Ayayay, ayayay. Men Elyat mèt pase, ou wè kote m ranje sabò a, l ap tonbe nan machwè l.